Hello guys, sa kap fèt? Non pa m se D-Wens, mwen se kameraman pwojè Elle ou moi, Amour Caché. Vi ke Elle ou moi avèk Amour Caché se sanse 2 pwojè ki ateri sou entènèt la la, trè espesyalman Amour Caché kap fon bèl, bèl travay sou entènèt la e anpil moun renmen l. Donk pou sa, nou deside bay kèk moun ki se fanatik pwojè sa yo kèk minit sou telefòn Digicel yo. Men kòman nou pral fè l? Se osi senp. Vi ke gen yon pakèt tèm sinematografik ke anpil nan nou pa vreman konnen, nou pral fè yon ti pale sou konsènan fo rakò. E w ap jwenn fo rakò yo sitou nan premye oubyen ann di pati ki avan yo, premye epizòd, dezyèm, twazyèm pou rive jiska kenzyèm epizòd. Nou gen yon seri de fo rakò ladan yo, men moun ki ase entèlijan ki idantifye kisa ki fo rakò a, se moun sa yo n ap kapab bay minit sou telefòn yo. Ok, m pral eksplike nou kisa ki fo rakò a. Fo rakò se diskontinite ki genyen ant yon sèn ak yon lòt. Diskontinite ki genyen ant yon sèn ak yon lòt. Kisa sa vle di? Ok, nou prale briyèvman pou nou kapab fè nou wè klèman kisa sa ye. Nou ka imajine nou yon seri de sèn ke w ap choute, epi, bon, m te fè eksprè talè a, e pandan m ap choute nan Amour Caché la, m te fè l san ke pèsonn pa t vrèman rann kont. Ou kapab te gen chèn sa pandan w ap choute premye take la. E nan dezyèm nan, li retire. Chèn nan retire. La, se youn nan fo rakò. N ap tounen sou chanèl Tchaka News TV a. Nou pral gade depi nan premye epizòd pwojè a pou rive jiskaske kote l ye la, ki se, anfèt, kenzyèm oubyen katòzyèm epizòd. Kenzyèm ou katòzyèm epizòd. Idantifye, chèche idantifye byen kote ke nou gen sèn ki gen fo rakò ladan yo, e konsa n ap bay tout rès enstriksyon yo, e la, ou menm w ap kapab genyen minit sa a sou telefòn ou. Pa bliye, se toujou Tchaka News TV k avèk nou, Amour Caché, epi tout ekip la renmen nou, trè pèsonèlman, D-Wens renmen nou tout. Peace! Vwala men yon egzanp de fo rakò. Fednaelle soti anndan avèk valiz la nan men l, wow, li bliye telefòn li. Li pral chèche l, li antre anndan. Lè l rive, li depoze valiz la sou tab la, li moute mach eskalye a. Li pral nan chanm nan pou l al chèche telefòn nan. Vwala lè l rive nan chanm nan valiz la nan men l. Kòman valiz la fè nan men l? Kiyès ki pote l ba li? Ebyen, chèche idantifye fo rakò ki genyen nan pwojè Amour Caché a.